E cheri, ou konnen, tout sa nou gen yo, se travay nou travay, nou genyen l, pa vre? Wi. Bon, ou konnen, fò n kontinye travay di pou n genyen plis. Ou konprann? Paske machin nan, m bezwen chanje machin sa, m bezwen achte lòt machin. E m te ka byen rete, pase ti tan avè w, se vre, men fò m al travay. Fò m al travay, ou konprann? Men pa gen pwoblèm. Ebyen, m al travay talè. M ap vini. Ok. On baryè ye la. Ou m ta ri ba. Ou tankou moun fou a bay vit sa nan. Ou toujou sou fè blag ou menm. Di non galon nan men. E non ba non men. Mache lè 3 jou gen m ap bwè. Ba yo di nan mouda se 3 jou gen bon. M al nan travay frè m. Wè lòt jou depi lòt jou m ap mache ak tèt mwen atè m wè si m pa jwenn okenn rezo m pa ka jwenn. Ou wè konsa pa la san bay. Epi ou konn sa k genyen la, bal depi ou ta bal on lajan la, l ap pran l li p ap pran travay la. Li p ap pran la, l ap pran jan. Ade ou lajan pi enpòtan ke w travay? Wi. Ou ka achte ak kòb li achte. Gen travay pou. Dakò avè w. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, gen la. Oh, varye, varye nèt. Misye dwa pa moun pou sezi li menm. Sa k pase misye la? Varye, varye nèt, sa k gen. Depi maten m ap mache mesye, depi maten m ap mache. Dèyè lajan, dèyè lajan atè. M ap chache. Ou konnen peyi a pa yon anyen. Ap mache. Sa w mache chèche konsa? Travay monchè. Travay. Ou fè kò w vle baz. Mwen Santiago gen travay. An imajine w. So, banm di w. So, baz. Nan stil de vi sa pa fè travay baz. Se bwase lari a frè. Bwase lari a. Tankou misye ap fè. Oh, kòman w ye? M pa pli mal e ou menm? Bon, m pa janm wè w pitit. Bon, m pa janm wè w pitit. M la pitit. Men kisa w fè menm? Ah, depi lè m fin marye a, mari m pa vle kite m sòti. Tèt chaje, epi konsa menm? Konsa moun gen zanmi? Li pa vle kite m sòti. Li pa, menm travay lakay la, li pa vle kite m fè. Kounye a se dèyè yon sèvant li ye ansanm avèk yon jeran. Ou pa di Bondye mèsi pitit ou gen pou mari wi. Ah pitit, li bon se vre. Men imajine w pou moun nan pa vle kite w soti. Ou konnen m te renmen fè ti soti. Li pa gen frè, m ta byen imajine w konsa. On ta renmen gen frè. Wi. M pa fè okenn travay nan kay la, m gen bò, m gen tout bagay. Pitit m kontan wè w wi. N a pale ankò? Wi, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Men bòs la, men bòs la, mesye. Sa k ap fèt la, bòs la, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la, ti mesye? Sa k ap fèt la, ti mesye? Bòs serye. Bòs la. Ann pale, kisa m fè pou nou? So, bòs la. Bon, sa, men 3 jou, depi 3 jou m achte sa. Nenpòt jan w jere m anfòm. Kisa w bezwen? Kòb, pa gen pwoblèm. Kòb, e ou menm? Lajan, ban m lajan, lajan! E ou menm? Lajan. E ou menm? E mwen vle mwen plis bòs la baz. E ou menm? W ap tou vòlè baz. Travay ou bezwen? Ann ale. Ok, pa gen pwoblèm. Se dèyè travay li menm. Gade, gade yon kòb klè la. Yon kòb klè la. Vòlò, visye. Yon kòb klè konsa w dèyè travay ou. Mesye, ou te voye m al pitit baz. Mira. Yon kòb klè konsa w dèyè la. Etan misye. Mwen bouje la. Ki sèlman? Mwen pase byen baz. Mwen pase byen. Yo, wè la, m pral ba w yon ti travay. Travay nòmal, ou konprann? Bon bagay. Monchè, pa gen pwoblèm, non, bòs la. Monchè, mwen travay m bezwen. Mwen nenpòt travay ou ban m, m ap pran. Pa gen danje. Ok. Nou prale. Wi. Oh, bonswa cheri. Bonswa cheri. Alò, w gentan vini. Wi, m vini. E, men misye, m kwaze avèk misye. Bonswa, madam. Bonswa, mesye. Nan lari a, misye di li bezwen travay. Kòm ou konnen nou te bezwen moun pou yo travay avè nou, nou al tou pran misye, ou konprann. E pandan m pran misye la, pou l travay, lave veso, fè tout bagay nan kay la, ou konprann. Men, ou wè sa m pral di w? M bezwen pou fè tout travay nan kay la. Non, pa gen pwoblèm non, patwon. Tout sa w di m fè, m ap aksepte. Tout travay nèt. Pa gen pwoblèm, patwon. M bale, lave veso, nenpòt sa ye a, patwon, m ap fè. Ou tande? Mari m di se pou fè tout travay nan kay la. Enben, oke, pa gen pwoblèm, madanm. Oke, cheri, ban m di w sa w pral fè la. E, wè ti chanm nan k pa dèyè a, w ap fè misye okipe ti chanm nan, epi ti kabann nan ki nan depo a, w ap fè misye òganize l la, w ranje l nan chanm nan, gen lòt bagay pou fè. Sonje fè misye bare pou chen an pa rantre dòmi nan chanm nan ankò. Pa gen pwoblèm, papa. Bon, e m ap vini. Dakò. Patizan, kay nan men w wi. Pa gen pwoblèm. Jere l. Vini. Ou mèt fè ti tann mwen la, m ap vini. Enben, ki pa gen pwoblèm, madanm. Mezanmi, mèsi Bondye anpil. Mesye, jan m t ap chache yon ti travay, mesye. Fè tout tan m ap bat lari a. Kòm m wè w pa t vin ak rad, m yon bagay. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil, madanm. W ap fè ti bale la? Ok, enben, te mèt chanje m lòt anndan an. Ey! Bout nèg sa e pa sèl travay lakay la li ka fè. Kòm mari m te di pou m pi fè tout travay lakay la, fò l fè lòt travay la pou li. Se tou kòmanse vin byen la. Avan, pou lè patwon an vini la, pou patwon an. Ey, jenòm! Wi, madanm! Ou sonje mari m te di pou fè tout travay lakay la? Wi, madanm. Ebyen, vini m pale. Pa gen pwoblèm, madanm. Chita non. M ka chita, madanm? Kòman w ap pran pòz egare si w ka chita konsa? Ou pa t tande mari m te di pou fè tout travay lakay la? Wi, li te di m bale, pou m lave veso, pou m te fè netwaye. Se tout travay li te di w pou fè. Ou pral kòmanse travay, w ap travay mwen tout. E wi, madanm. Adye, madanm, m pè travay sa, m pè bay sa w di m fè a paske patwon. Ou konnen patwon te mennen m la, li te pran. Se li ki te pase w lòd la, li di w pou w fè tout travay. Enben oke, pa gen pwoblèm madanm. Sonje mwen travay nan kay la li te di pou m te fè, li te di pou m netwaye chen an, e sa li te di pou m te fè, si w di m fè lòt travay, m pa gen pwoblèm. Kòm ou te di ou di m fè tout travay, pa gen pwoblèm. Retire rad ou non, kòmanse retire rad ou non. Ou kanpe tankou yon egare. Men non madanm, m pa, mwen se ou ki di m fè lòt travay, mwen m pa gen pwoblèm non mwen. Shit man, m bliye kle m wi. Shit, m bliye kle a. Cheri, sa w fè la? Oh, e pa ou k te di fè tout travay?